Men kèk prensip legliz yo ap bezwen itilize pou yo louvri pòt yo apre karantèn nan. Menm jan legliz Etazini, Kolonbi ak lòt peyi ankò kòmanse fè l, legliz yo dwe kòmanse òganize yo pou yo kapab relouvri pòt yo jan otorite yo mande pou fè sa nan prensip pou kapab konbat pandemi kovid 19 la. Pou yo fè sa, y ap kòmanse mete an pratik kèk prensip, san yo pa gen pwoblèm avèk otorite yo. Nimewo 1, y ap bezwen mete jèl dezenfektan nan rantre legliz la. Nimewo 2, y ap mete dlo ak klowòks nan resipyan pou dezenfekte plas ou lye yo. Pou chak lit dlo, y ap bezwen 80 mililit klowòks. Nimewo 3, mete disponib kachnen pou tout moun k ap rantre legliz la. Nimewo 4, mete gan disponib pou moun k ap fè yon travay kèlkonk legliz la. Nimewo 5, pran tanperati moun yo nan rantre legliz la ak yon tèmomèt elektrik jan sa dwe fèt. Si yon moun gen fyèv, l ap oblije retounen lakay li. Nimewo 6, pa dwe gen okenn kontak fizik. Nimewo 7, moun ki gen ti sante frajil ak maladi kwonik ap oblije rete lakay yo. Nimewo 8, prepare legliz la pou resevwa sèlman yon tyès nan manm yo e chak manm yo dwe chita a 2 mèt distans youn ak lòt. Nimewo 9, moun yo k ap vin legliz la dwe itilize kachnen pandan sèvis yo ak apre sèvis yo. Nimewo 10, kè dadorasyon ak gwoup yo dwe rete 2 mèt distans youn ak lòt. Nimewo 11, pandan reyinyon yo, yo dwe kite tout pòt louvri ak fenèt yo. Nimewo 12, p ap gen sèvis ak lekòl dominikal pou timoun. Nimewo 13, si gen sèvis, legliz la dwe kite 1 èdtan avan yon lòt sèvis rekòmanse pou yo gentan dezenfekte legliz la. Mezanmi, legliz yo dwe prepare pou tout sikonstans nan tout kriz pou kontinye adore Bondye ansanm jan sa dwe fèt san pòt legliz yo pa fèmen.